Yon inivèsite nan yon peyi gen yon gran wòl. Wòl inivèsite a se anfèt klere, apwofondi reyalite a e eseye tou pote lide, solisyon pou kapab fè peyi a pran pi bon direksyon. E nan peyi sa, nou wè ke nou nan kriz lontan, anfèt, genyen kriz sou kriz, tranzisyon sou tranzisyon, e pwoblèm yo pa janm rezoud, e pèp la ap soufri. Devan mizè, soufrans pèp sa, donk plizyè inivèsite, ant inivèsite leta, inivèsite piblik e inivèsite prive, dizon, te mete ansanm pou wè si te kapab genyen, dizon, yon pale anpil, yon pale ansanm pou kapab rive klere e bay pis pou kapab rezoud pwoblèm nan. Se pa inivèsite a ki pral rezoud pwoblèm yo, men inivèsite a la pou kapab ede klere e pote solisyon. Sa k ap fèt la, se pwoblèm sosyete a ke inivèsite a, se yon bagay ki fèt de ba an wo. Se pa anwo anba non. Anfèt, se nan 10 depatman yo, dizon, genyen diferant inivèsite piblik yo ki te chita avèk moun yo pou travay sou 3 tematik. Se kwa? Tematik ensekirite, tematik gouvènans e tematik tranzisyon politik. Donk, anfèt, gen anpil lide deja brase deja, pral genyen kèk rezolisyon ki pral pran, e pral gen dokiman ki pral jwenn moun k ap jere peyi yo sou sa pèp la santi, sa l vle e sa l pwopoze. Donk, lòt moun yo, se reprezantan nou ye. E ke se nan sans sa nou vle fè. E tout wòl sa, se pou kapab fè ke dimansyon patisipasyon moun yo, sitwayen yo, anfèt, ou rechofe. Donk, se pa sa yo pale donk on sursaut. Sètadi ke moun yo reveye pou kapab pale nan sa ki regade yo. Sètadi ke jan sosyete a ap mache, sa regade tout moun. Pwochèn etap la, m panse ke se dokiman yo k ap soti. Epi nan dokiman yo k pral soti, pwobableman pral genyen reyaksyon rès sosyete sivil la e kapab gen reyaksyon moun k ap dirije gouvènman an tou. Men sa k pi enpòtan, se ke sa k kòmanse a p ap rete. E nan pwochèn etap la, sa vle di ke gon responsablite pou inivèsite yo pran. Inivèsite yo toujou, yo ta sipoze apre sa, jwe yon gwo wòl nan fouye reyalite peyi a. Fouye reyalite peyi a nan sans ke, donk, mete ansanm pou fè rechèch sou reyalite a e pote solisyon pou pwopoze solisyon pou sa. Donk, linivèsite a pa la pou gouvène. Linivèsite a pa la pou kapab voye moun nan pozisyon piblik, men inivèsite a la pou kapab gade, foure je l, pou wè sa k ap mache, sa k p ap mache, pou kapab fè. Pwochèn etap la, m panse se yon kote, se inivèsite yo kapab pran responsablite yo, e tou mande pou chak enstans nan peyi a pran responsablite.